E jodi a e dimanch, dimanch 9 jen 2024. E domaj sa tris wi men. M pa menm jan avè nou. Men e sa ki rive ok mesye. E 4 wi li ye. Gen youn tou fè ap goumen avè nou. Epi sa yo m kenbe yo toujou. Ok. Sa yo nan menm nan de ti mesye. Okipe jounalis tèt anba ki kache bouda l aletranje, nou se pitit malerèz, epi n ap plede tiye moun ki sanble nou tiye moun nan geto pou gran nèg. Enben jodi dimanch 9 jen an la, enben ok. Sa yo ret nan men m, ok mesye. M kenbe sa yo. Epi n a met grenn nan mouda nou vin pran yo nan men m. Tande? Yon avan gou wi m ba nou, chofe m chofe avè nou wi. Ou tande? Mwen m mouri deja m pa pè santi. Wè fanmi m gentan chante antèman m sanm poko antere. Nou menm m pa konn si fanmi nou chante antèman nou.